Menm si m ap viv. Viv menm si m mouri. Mwen nan men w, mwen nan men jouk sa kaba. Kite m. Li vle kite m. Mari lage. M ap fè l pase mizè. Li pa gen kote pou l rete. M fè l kite Pòtoprens. M bwè san li. M fè l pa ka gen pitit. Pitit. M fè m pale twòp, tande. M fè w pale. Sa w di? M pale twòp. Kiyès ki sou moun nan? Pa konnen sa k ap fè m pale a. An, sa k ap fè w pale a ki sou moun. Ok. Sa w ap fè pale a, sa k ap fè w pale a, w di l sou moun nan, l pral rache mo a nan bouch ou. Ou wè sa l te fè w alakwa deja? Ou wè sa l te fè w nan tonbo? Ou wè sa l te fè w nan jaden Jetsemane? Enhen. Ou wè sa l te fè w? Èske w konnen depi jodi a la a, madanm sa libere depi jodi a? Ou konn sa? Bon, bon, m tèlman bezwen. M tèlman bezwen l. Eyy! Pòtoprens m mete pou l ale wi. M mete pou l al Pòtoprens wi. M kòmanse l fò m fini. Wè m lage dèyè l la. M gen yon 1000 dola ki pèdi la. Se li menm ki pran l. Malgre sa, li pran pòz l ap li vle kite m l ap priye. Mwen pa di l te vin la l ap fè makak. Al fout ou menm. Ki non w? Ki non w? Mande m tande, m pa Marinad pye chòch pou m te. Kòman w rele? Marinad pye chèch. Ki non w? An Marinèt pye chèch, ok. Marinèt pye chèch, wè kiyès ki la a? Wè kiyès ki la? Ok. Marinèt pye chèch, Danbala, Èzili kriminèl. Nou yonn pase pran lòt. Chif 7, se chif la pèfeksyon. Chif akonplisman. Tout est accompli. Mentnan, jodi a, misyon w fini. E le Sentespri de Dye pral depoze la gerizon divin anndan madam sa a. E depi jodi a, li pral fè pitit. Kòman w rele? Bellevie Wildine. Hein? Bellevie Wildine. Kòman? Bellevie Wildine. Ok, Bellevie Wildine. Ki kote w te chita, Bellevie Wildine? Dèyè a. Hein? Dèyè a, wi. Ou marye? Wi. Depi kilè w marye? 2019 la. 2019. Ou gen, ou toujou gen emoraji? Non. Men ou poko ka fè pitit? M gen yon pitit, wi. Men ki pwoblèm ou gen ankò? Aprè sa, m te fin ansent. Ok. E m te fè sezaryèn. Aprè sa, mari m nan, m pa gen ansanm avèk li. Li leve, li voye yon 1000 goud sou mwen. M di, poukisa w voye 1000 goud la sou mwen? Li di, talè w pral konnen. M di, o! Ebyen, yè oswa m te gen rezon m t ap mande pou Bondye fè m gras la. Kounye a la, m gen yon pitit mwen ki rele Daniel, li di, manman, ou pa fè manje pou mwen. M di, non, pito m mande Bondye pou l fè m gras pito. Kounye a, li pran yon manchèt, li bat mwen nan vant. A yon manchèt li bat ou? Wi. Èske w tande sa Èzili kriminèl la fè a? Ou tande? M fè sèman, m di konsa, m p ap janm mande Bondye pou m fè pitit nan ras sa a ankò. Gade sa w ap fè m. Kounye a la, li di konsa, o, se sèman m fè a ki fè timoun nan mouri, m fè sezaryèn. M pa ka kanpe anpil non. M bouke la. M vin avè pitit la la, sot Pòtoprens. Ok. L ap fè premye ane. Tande non, bèlfi. Tande non. Èske w konnen Bondye fè w gras jodi a? Wi. Ou konn sa, di béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Di béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Di béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Acclamez le Seigneur, acclamez le Seigneur pou gras ke l fè. Acclamez Jésus. Acclamez Jésus. Al chita nan plas ou bèlfi. Bondye fè w gras. Jezi renmen w. Jezi renmen w. An. Ou tande a kisa Èzili kriminèl la fè mesye an bat li? A manchèt. a manchèt. Se sa k fè ke m di w ke lè ou vin lakay Bondye, si w prese, se ou k ap fè defisi, paske Bondye p ap fè defisi. Pa fè defi, ah, Bondye p ap fè defisi. Donk, ou menm ki toujou prese, se ou k ap pèdi. Bondye p ap pèdi. Paske sa Bondye ye a, l sa nèt. Ou konprann? E Bondye pa bezwen konsèy nan men pyès moun, paske li se granmoun tèt li. Amèn legliz. Amèn legliz. Frape men w di beni swa Letènèl. Frape men w pou Jezi.